N ap di tout moun byenvini nan jounal Mafya peyi a, jodi a ki se 15 jiyè 2026. Ansyen prezidan Joseph Michel Martelly li debake nan lakou peyi Dayiti kote yon foul moun t al resevwa li. Nou konnen Michel Martelly se yon moun ki gen sanksyon kominote entènasyonal la, spesyalman Kanada avèk Etazini sou do li. Anpil moun kòmanse ap poze tèt yo kesyon, kòman Martelly fè gen sanksyon sou do l? Kòman Etazini fè di Martelly nan gang? Kòman Etazini fè di Martelly nan dwòg? Epi yo kite l libe libè ap moute desann jan lide li di li. Nou konnen sa fè konbyen ane depi Martelly pa mete pye l nan peyi a, men sou konvokasyon jij k ap mennen dosye kesyon sou kesyon lanmò ansyen prezidan Jovenel Moïse, yo di se nan kontèks sa a ke misye debake nan peyi Dayiti. Kòm nou konnen Ayiti avèk kominote kòm nou konnen Ayiti avèk kominote entènasyonal la se yon bagay espesyal. Kominote entènasyonal la melanje avèk mafya nan peyi Dayiti yo toujou gon jan yo fè bagay yo, gen sila ki kòmanse di ala vye pèp sanwont sa pou yo akèy yo bay Michel Martelly, gen lòt ki di wè pa wè sanble se konplo blan k ap marinen, gen lòt lidè politik, lòt sitwayen ki kòmanse pale depi Martelly ka desann y ap wè si l ap ka tounen Etazini, depi l ap fè moute desann se deja yon pwodui ke blan ap prepare, alò nou menm n ap swiv sitiyasyon an, nou pral kite w swiv avèk konfrè nou ki nan yon seri de lòt medya ki te sou plas yo menm, an nou swiv kijan sa ye. Retou prezidan Ari Martelly se retou nou menm militan k ap batay yo, n ap sot nan mizè, n ap soti nan kras la, paske Martelly konn sa k rele pouvwa, Martelly se yon moun ki renmen tout moun. E nou di entènasyonal la sa. N ap akonpanye prezidan Martelly, nou nan do l. Ou wè sa laprès nou nan do l. Paske Martelly se yon papa.